Pral gen zen nan vil la. Ban m fè on bagay avan l pati. Sa sa mwen ay a misye a mwen toujou fè yon bagay. E voye mesye. Sa l fè? Ba mwen si. Li pa di mwen. Avan manman m fè l pa sòti. Woy! Manman l fè l li pa sòti. Gade yon bagay mesye. Ou wè de koze? Sa k gen la mesye? Gade yon moun. Gade yon ledi mesye. Ou pa janm wè la ou gen plas pou ou wi. Ou t ap di manman w fè w pa sòti avèk la. Mesye! E pa dat mwen ansent non, m poko janm fèt non. Oh! Mesye pa janm fèt non. E vre? M sezi wi. Konsa tou mesye avan yè la m resi konnen grann mwen vyèj wi. Pitit e mwen k pral touye nou menm. Kisa k te pase m avan yè menm? Mari m nan gon moto m pran moto a m al mòn Sen Nikola. Lè m rive anba mòn Sen Nikola, moto a etèn nan men m menm. M di ah, sa moto sa gen bon moto full, li etèn konsa. Kounye a moto a reponn li di m konsa, m konnen se bouke m bouke.